Yo bon kidnape Patrick Mousillak wi. Kisa k pral fè yo libere misye rapid? E se pa sèlman Patrick yo fè sa non. Gen 2 moun yo te kidnape nèg yo libere yo rapid wi. Ou konn poukisa? Paske si w bezwen panike Ti Lapli, bloke tout aksè t ka bay sou wout Dal la. Bon m repran sa m di la. Depi w bezwen panike Ti Lapli, bloke tout aksè ki bay sou wout dè Dal. Sa vle di ke depi se yon aksè ki bay sou Kafou Fèy, ki pase pa wout dè Dal ki mennen w Gran Ravin. Sa di, depi se aksè ki bay sou zòn Foucha, premyè, dezyèm, twazyèm avni, katriyèm avni Bolòs. Depi w sèlman bloke aksè sa yo, w ap bloke kidnaping nan pou yon bon tan e Ti Lapli ap panike. Ebyen si ze t on nèg ki tap pwoteje kòmsi zòn vre, nèg yo gen mwayen pou yo te anpeche Ti Lapli kidnape moun pase sou tèt yo avèl, paske pou Ti Lapli al Gran Ravin, si se pa sou Bisantenè li pase, pa gen twòp posibilite. Se swiv Maglò Anbwaz lan ale, travèse pou al travèse sou Kafou Fèy, pou travèse wout Dèdal. Se travèse anlè Foucha, se travèse premyè, dezyèm, twazyèm avni. Tout zòn sa yo se zòn ki kontwole pa baz Pilat. Dayè baz Pilat, gon pakèt nèg Kafou Fèy ladan l. Sa di si baz Pilat te vle frennen kidnaping nan, sou Gran Ravin li t ap fè l. Si w wè l pa fè l, se paske li konplis e li aksepte l. Paske yo fè alyans. Sa di kounye kòman w pral di m ke Ze pa kidnapè? Li pa kidnapè alòske li fè ouvèti pou kidnaping nan kontinye fèt. Se yon peyi difisil. Ha! Shabazz. Bondye beni m. Sa k ap pase lakay la pa dous vre. Nou panse n lib, sanble l pa janm sa vle. Politisyen bloke peyi n lè yo vle jan yo vle. Restavèk boujwa yo pran pòz an favè pèp yo ye. Prive nou de tout sa moun bezwen pou yo viv. Piye kòb pèp la pou y al boule etranje. Pifò nèg k ap pran pòz lidè gen gwoup gang pa yo. Chak manifestasyon k ap fèt, tout nèg ap defann kan pa yo. Yo fè nou pase pou bèt nwa, pandan ke yo konnen tout bèt jennen mòde. Yo met mizè a. Marie Rose Etienne, pa gen anyen m ka fè pou sa non. Fò yo viv. Yolande Joseph, e bon etwal pou voye, ou tande sa Yolande? Tande byen wi. Sa vle di ke mwen menm m pa konprann gon seri de moun an Ayiti k ap blofe moun. E dayè m wè gon mache prese la. Valè malere t nan prizon, e pa vre m ap di n la gon ti nonm la yo arete an plas on frè l gen 5 an nan prizon. Kounye a mon mache prese pou al tande mesye Ze, mesye Ezekiel Alexandre. Mesye, bagay yo anpil wi. Valè nèg la t nan prizon mesye, n pa janm tande yo. Kounye a ze tèlman enpòtan pou la repiblik, epi n ap pwoteje ze pou l pa fele. N pa vle ze a fele, n pa vle l kraze. Mezanmi, ann bay peyi yon kout men. Se vre, m pa gen twòp dout nan men jij dosye misye a ye a, men gen twòp dosye ki nan tiwa k ap fennen. M pa kwè ze se priyorite n moman an. Sa di tout kout bal ki tire, 2 polisye t viktim jodi a, se on enfòmasyon ki gentan pran lari kote yo ta pral tande ze. E se sa ki fè yo oblije detounen a misye, yo pa ale kote yo ta prale an, yo al tande misye yon lòt kote. Menm jan an tou jij la, w te ka deplase w al tande misye penitansye. Ou ka fè sa jij la. E pa kote w ye a ki vle di ke w jij, ou ka deplase, ou te ka deplase jij. Deplase, ou konprann, mande biwo chèf la, responsab la, epi tande misye. Lè sa w t ap evite kabouyay, paske gen 2 polisye ki viktim, e se nan menm optik sa, paske nèg yo gentan gen enfòmasyon, ze prale lòt bò a, kounye a sòlda gentan ap mobilize nan tout kwen an, pou ap veye kilè ze ap vini, pou yo t al fon bote, yo t ap jwenn bagay nan men yo tou. Yo t ap jwenn bagay. Ou konprann sa m di w? Yo t ap jwenn ti bagay nan men yo si yo te fè sa. Donk se pou m di n ke se yon peyi ki plis ke konplike e difisil. Ze pa ka priyorite moman an. Chaje malere malèrèz ki gen 5, ki gen 6 an, 7 an, ki gen 10 an fèmen dèyè prizon, dèyè bawo, poko janm pase devan tribinal. Men ze a genlè enpòtan papa. Men ze a enpòtan. Men kiyès k ap panse pou nou? Nou di ase, di ase. Un grand merci à vous. Ekoute, jodi an, chèf gang baz Pilat lan, Ezekiel Alexandre, Ze, misye te devan lajistis, yo t al tande li, men yo retounen misye ankò lakay li, nan penitansye nasyonal. Fò m byen di, nan baz li, penitansye nasyonal, donk misye pa libere. Paralèlman, te genyen 2 polisye ki te nan yon machin kafeterya, pandan nèg yo ap travèse nan zòn, m kwè se zòn ri Chandmas, ri Chareron si m pa twonpe mwen, m kwè se nan zòn sa nèg yo t ap travèse. Donk m kwè ant Chareron oubyen zòn ri dè Kazèn, m pa fin sonje, men de tout fason se nan blòk lavil la. Se gade nèg yo gade epi yo tande bal ap vide sou yo. E selon enfòmasyon polisye yo bay, se ta nèg vilaj ki atake yo. E nan atak sa a, tande byen wi peyi a, gen yon polisye ki soti blese. E erezman pou misye, menm si l blese, misye aranje l, li lage pye l, jiskaske l rive al pran swen lopital. Alòske se yo 2 ki t ansanm, lòt polisye a, bandi yo kidnape misye ak tout machin nan. Alòske nan machin nan gen zam ladan l. Sa di yo tèlman atake polisye yo sanzatann, nèg yo pa menm gen tan pou yo reyaji. Sa di on polisye blese, e bandi yo kidnape on polisye ak tout machin nan. Men ta sanble rive pi devan, machin nan pat ka kontinye, sanble l debwate. Nèg yo jwenn tan pou yo pran sa yo bezwen. Paske daprè m ta pale ak kèk polisye di te gen zam nan machin nan, bon li lojik. Sa di nèg yo gen lè yo pran zam, yo pran polisye a yo ale avè l nan baz yo e yo kite machin nan nan lari. Sa ye anpil. Sa ki parèt un peu bizarre se paske nan kontak k ap fèt pou tante sove lavi polisye a, depi nèg yo tande vilaj, izo, kè yo tout sote. Se la n te bezwen rive a peyi a. E wi magazen de leta, wi magazen de leta gon zanmi t di sa, Vilmé Joseph. Ekoute, m gen enpresyon depi polisye yo tande vilaj, izo, kè yo sote malerezman. Bon, mwen m pa ka di nèg yo al livre tèt yo koresponn ak bandi yo. Nèg yo pral nan operasyon ap konte grenn bal ba yo, nèg sa yo menm san nik peze y ap vide bal. M pa ka kòmsi ensanse, men nan tout peyi òganize, yon band kriminèl pa ka ap mete yon fòs legal an dewout. Fòk gon bagay ki di. Si nou pa kapab, fò n pwouve sa n pa kapab vre, e fè tout sa n konnen pou n fè apèl ak blan pou l vin ede nou. Paske nou pwouve n pa kapab. Donk, yo blese polisye a e yo kidnape lòk la tout machin nan. Rive pi devan, machin nan pa ka ale. Nèg yo kite machin nan, yo pran sa yo bezwen ladan li. Pami yo, zam ki te ladan l, yo pran l. Epi yo kidnape lòt polisye a, yo ale ak li. M pale ak kèk polisye, dayè gen voice ki t ap sikile, ke m pa bezwen pataje. Bagay sa yo, pou mwen menm, se wont yo ye. Lè m ap tande polisye k ap rele sou radyo, lapolis, epi yo ap tepe mesaj yo, pataje sou gwoup, pou mwen menm, se yon imilyasyon, se yon avilisman li ye. M pa pran plezi nan bagay sa yo. Sepandan, gen yon bagay nèg yo di ki atire atansyon m. Pandan gen yon polisye ki ap pale, m gen enpresyon k ap pale avèk chèf siperyè li, k ap di ke men sa k pase, gen 2 kòlèg yo la, bandi atake, gen youn yo pati ak li, bagay sa tout machin. Premye bagay, menm bagay, m gen enpresyon, ou wè o kòmandman polis la, gen yon travay psikolojik pou yo fè ladan l tou wi. Emmanuel Edouard mèsi. Tande byen wi. Gon gwo travay ki pou fèt nan polis la wi. Pandan nèg yo ap di yo gen frè yo, bandi atake yo pati avè l, ke yo pa wè misye yo kidnape l. Sa ki ats oubyen sa ki enpòtan oubyen priyorite pou siperyè ke yo ap pale avè l nan radyo a, se machin nan, se pa vi polisye a. Se yon peyi difisil. Tande byen wi. Lòt.